Bonjou, bonswa lemond, kòman nou ye? Donk se pastè Labe Moïse zanmi nou e ki pote pou nou jodi a dekouvri verite. M ap pwofite di a chak zanmi k ap gade ti videyo sa a, si w poko abone, al fè sa. Oubyen si w poko subscribe, al fè sa. Like videyo nou yo, pataje yo. Ede nou grandi plis. Bondye ap beni w pou sa. Nou pote pou jodi a, dekouvri verite kote ke nou pral pale w de lanmò de Diana Bryant et son père Kobe Bryant. M mande w rete branche. N ap vini. Nan Dekouvri Verite jodi a nou pote pou ou les raisons pour lesquelles Diana Bryant ki se fi prefere de Kobe Bryant li arive jwenn lanmò l. E m ap pwofite pou m di a chak moun k ap gade, k ap viv ti videyo sa a, m ap di w lajan pa anyen. Gen moun lè l gen lajan li pa respekte pèp ap, li pa respekte moun, m ap di w yon bagay jodi a. Donk soyez plus humble, soyez plus sage. Plis ou gen posiblite pou viv, se plis pousantaj lanmò w ogmante. Lè w pi wo, ou pran pi gwo so. E m ap di Kobe Bryant, gen lòt posiblite pou l te ka al omwen al fè antrènman an, swa sou machin, sou lòt, oubyen sou yon lòt mwayen de transpò. Men lefètke l gen posiblite pou l gen yon elikoptè ki pou fè transpò l, enben se apati de elikoptè sa, se apati de mwayen de transpò sa, li arive jwenn kwach sa a, e li menm avèk tout pitit fi l yo arive mouri. M ap mande w pou rete branche, m pral ba w rezon ki fè ke Diana Bryant li arive jwenn lanmò l avèk papa l nan kwach sa a. Vwala, yo rakonte istwa, yo di ke Diana Bryant, ki te sinome pa son pè Jiji, depi nan vant manman l, depi Kobe Bryant ap antre nan kay la, li kòmanse pran danse nan kay la. Vwa papa l te toujou enpresyone l, epate l. Se youn nan pwoblèm manman te konn genyen. Alò, lè m di pwoblèm, donk li te toujou boulvèse manman l. Chak lè Kobe pale nan kay la, li gen pwoblèm. E nan jou nesans Diana Bryant, donk yo di lòske Kobe vin wè l, li souri bay papa l. Sa vle di se yon timoun ki chame de lanmou oubyen afeksyon papa l depi nan vant. Depi Diana Bryant fin fèt, li gon atachman eksesif pa rapò ak lòt timoun yo. Donk se yon timoun ki genyen, je dirais, yon afeksyon, yon lanmou spesyal pou papa l ki se Kobe Bryant. E lòske y ap grandi, ou ka remake, tout match, majorite match, depi Diana Bryant gen posiblite, li akonpanye papa l. E a remake e a note, donk Jiji, ki se Diana Bryant, se ti non sa papa l te ba li. Li tèlman te chame pa lanmou papa l, li te chwazi fè menm karyè spòtiv avèk papa l. Atachman sa a, jodi an, li vin abouti avèk yon crash. Kote ke y al nan antrènman, lefètke yo toujou ansanm, yo atache ansanm, y ale nan yon antrènman, yo pran elikoptè yo, e te gen yon brouillard, malerezman, elikoptè lan, l al krache nan montay la, jodi a nou gen rezilta sa a. Yon rezilta fatal. Yon rezilta makab. E mond baskèt la, e tout moun ki renmen Kobe Bryant e fanmi lan, jodi a yo atriste. Yo mete chapo ba devan gran MVP sa a, avèk yon timoun ki se Diana Bryant, ki te vrèman pwomèt, e jodi a, lanati fè defo. Lanati detwi l. E jodi a nou di yon sensè kondoleyans avèk fanmi Bryant. E m ap di avèk chak moun k ap gade m la, pa gen anyen k serye. Tou sa w fè, y ap rete. Men gon sèl bagay si w fè l k ap rete etènèlman, se si w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Se te zanmi w Pastè Labe Moïse. Mwen kite w avèk ti videyo sa a. Que le Seigneur vous bénisse.